Trè bèl, sa wè. Ah, la bèl wi. Lè m ap gade la, sa fè m sonje lontan lè m te konn al sou plas, sou plas Vikali. Plas Vikali te bèl wi. Kounye a la m pa konn si li toujou bèl menm jan. Konnen kounye a, nèg yo kraze tout bagay kounye a. Ah, nèg yo fini a peyi a, monchè. Ah, tèt chaje. Ebyen, Jeff, sa m ap fè la menn? M fè w bon ti tan la, wè. M prale. Ou pral lakay la? Wi, m ap rantre lakay mwen. Ebyen, mwen menm m prale kay madan Pòl la, m pa konnen. M pa konnen, m ap vini men. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nou fè yon bon ti tan la ansanm. Talè m ap vini baz. Ok, patnè m. N ap pran kontak, n ap pale. M pa konnen sa k genyen an, m ap fè w konnen. Lè m vini, m ap fè w konnen. Ok, Pòtoprens. Yeah. Men kisa w deside fè menm? Mwen ta renmen. Ban m di w yon bagay, ou wè depi se pawòl Pòl w ap vin pale m nan bout kay sa la, ou pa menm bezwen frape pòt sa. Bliye nimewo sa tande. Pa pale m de bagay Pòl menm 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 menm. Èske ou si sa w di a ou di l ak tout kè w madan Pòl? Wi, pa pale m. Kanpe sou pawòl Pòl la. Pran yon lòt sijè. Dayè ou vin la menm m ofri m pa ofri w anyen, ou p ap pran anyen, ou p ap bwè anyen. Mwen menm. Se oh, kè m ap kase wi. E pa dat non m pa vin nan kay sa mesye. Bon, Bondye, m ap antre sou kont ou. M pa konnen kisa m ap pran si y ap fè m wont. Papa, tanpri, fè madanm nan aksepte m non jodi a. Se vre m konnen tout sa m fè yo pa bon, men m pa gen lechwa paske fòk m al pale avèk li pou m reprezante l eskiz mwen, m panse l ap konprann mwen. Kè m ap kase wi. Ki mirak li di mwen priye? Bonswa cheri. Sa ki la? Kanpe, kanpe mesye, kanpe. Ah, e konbinezon w avè l? Mwen menm? Non. Kòman? Apa, an li te pran devan? Mwen menm m poko E sa k fè w t ap pale konsa a? Non, m poko wè Paul. Mezanmi, m sezi wi. Wendy. M pa konprann non. Dat m pa wè w. Monchè, kèk tan nou pa wè. Mèt fè ti chita. Non, pa gen plas. Oh, poukisa? M pa janm wè Wendy, epi la m vin wè w. Monchè, depi w lè w sonje w te rele m nan, m pa t la. Se vini m vini, m pase la, m pase vizite madanm ou, m ap mande l pou ou, epi li di m konsa, ou pa la. Lè l di m sa, m trè sezi, m panse tout bagay yo te ret nan plas yo. Kounye a li la, li di mwen, li p ap tounen avè w, sesi, sela, li pa konsilye, li pa. Cheri, kòm ou di ou p ap ban m chita, kòm. Non, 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 si w byen chita, chita kot granmoun. Non, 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 non. Non. Dayè, ban m kòmanse ouvè pòt la pou ou ka pase. Wendy. Sa ki rele m zanmi? E la mwen te wè w. Konbinezon. Ou vin isi. Mwen menm. Madanm Paul mwen di w mwen pa t la. E sa k fè w t ap pale avè m konsa? Mwen pa t la. Mwen pa t la. Madanm Paul, men mwen cheri. Depi dat ou pa wè m, ok? M frape pòt la, m panse omwen devan zanmi m, ok? M panse omwen ou te kapab akeyi m yon fason, ou konprann? Menm si m konnen ke mwen antò cheri, mwen menm jodi a m tou prè, m tou prè. E pa devan. W ap medane nou. Ah madanm Paul, pa gen bagay pou w ap fè tout sa. Jis m panse. Wè menm ouvè pòt la pou ou. Tande, menm ouvè pòt la pou ou. M pa di m pa prale cheri. Ok, m pa di m pa prale. Sa fè m santi se konbinezon. Non. Èske w ap pale m de li konsa? Madanm Paul, kisa pou m fè pou m di w ke m pa janm wè Paul? Depi lè tout bagay yo te fin pase a, Paul rele m nan telefòn, mwen pa t la pou m te resevwa l. Depi lè a m pa janm wè Paul. Se vini m vini, m pase la, m pase wè nou, m wè kòman nou ye, epi w ap esplike. Paul pa janm di m bagay konsa. Wendy. Sa k regle menm baz? M kontan wè w patnè m. Ah, sa pase. M pa janm wè w menm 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 menm. Kòman w ye menm zanmi m? Enben, e pa mwen, m byen avèk Jezi. Madanm mwen te mete m deyò. Monchè, sa se bagay grèv kè, menm si m konnen ke m t antò, vrèman vre m konnen m t antò, men m panse gon fason madan Paul te ka jere bagay yo. Ann di, ok, ou pa t konnen kòman tout bagay yo te ye, men mwen menm m rekonèt tò m, se sa ki fè m pouse m, m soufri anpil, m soufri anpil. Bon, dayè se sèl ou menm ki te patnè m nan moman difisil yo, m pa t wè w. Monchè lè w rele m sa te byen fè m mal, M pa t pre. Men Bondye te voye yon zanmi sou wout mwen kanmenm. Bon, se yon zanmi ki fò ansanm avèk mwen, li ede m e li ede m chanje vi m tou. Ou konprann sa m vle di w? Jounen jodi a, m santi ke m vrèman domine de madan Paul. Mesye, pòt la ouvè wi. Afè pa w la w pran nan vil la la. Madan Paul, madan Paul. Mesye. Wendy, m vin lakay ou, ou deside ou pa resevwa m? Mesye, men ou pa renmen m fè sa pou ou? Men madan Paul. Cheri, se lòm nou ye. Nou chak nou ka fè yon erè. Nou ka fè yon erè. Rele lapolis pou ou. Ou rele lapolis pou mwen? Ki mal m te fè w ase, madan Paul, ou pa ka menm gen yon ti tan pou tande m cheri? Ou pa ka menm pran yon ti moman pou tande m? Men pòt la ouvè m di w. Afè bagay w ap vin rakonte a la. Se sèl m gen, m pa gen lòt non. W ap vin rakonte kòmsi pou m antre nan pitye pou ou. Bon, tan pou m antre nan pitye m pa bezwen tande sa w ap di. Pòt la ouvè pou ou. Madan Paul. Mesye, Edo soti? Mwen prè. Wendy. Oh, madan Paul, konsa ou gen rezon pou Paul vin lakay ou men la ou mete Paul deyò devan m. Wè, wè si w kontinye ap pale, sa w wè m fè l la m ap fè w l. Men Paul se mari w li te ye ou li ye sa li a. Gen de bagay ou pa sipoze ap fè yo madan Paul. Sa k fè sa? Poutèt si moun nan gon pwoblèm, m panse ou ka konprann. Wè lè m te a Paul, Paul pa t ap travay. Se mwen k pran tout responsabilite an men. Tande, m peye bil kay la, kouran, tout bagay entènèt, tout bagay. Se mwen k fè yo, m pa ba nèg la anyen pou mwen. Lè l jwenn travay, li jwenn travay. Lè l pa jwenn nan tou, mwen pran responsabilite m. Imajine w, m konn ap soti, m konnen l pa gen kòb nan men m, m touche, m fin peye bil. Sa pou m voye Ayiti, m voye Ayiti. Madan Paul, cheri, m prè pou m fè tout sakrifis ou mande pou m fè. Bon, ban m di w. M ap pale ou vin fè makak devan m. Cheri, se sa m santi. Se tout. A, ou te dèyè pòt la w ap tande? Non, e pa t dèyè pòt la, cheri. Pa fè bagay yo konsa. Pa fè bagay yo konsa. Pa fè bagay yo konsa. Pa aji konsa. Madan Paul gen pitye. Bon, bon, m pa bezwen fin pale avè w ankò men. Tou swiv li. Tou swiv li, mesye. Ou mete m deyò lakay ou? Tou swiv li. Madan Paul, ou mete m deyò lakay ou? Tou swiv li. Ou tande sa m di w? Tou swiv li. M pa okipe w non, w ap aji pa emosyon. Tou swiv li. Ou mete m deyò lakay ou? M pa mete w deyò non men m di w tou swiv. Ou wè sa m t ap eksplike w la, l pa enterese m ankò men tou swiv li. Poukisa? Ale non, m pa pale ankò. Ale nan chanm mwen m pral antre. Ale non, mèt ale, n a pale yon lòt lè. Men, m swete, m swete. Kote Paul? E pa madan Paul mete m deyò mesye. M pa t janm panse m te ka vin lakay madan Paul jodi a pou l ta mete m deyò. Jan madan Paul byen, jan madan Paul konnen m byen a Paul, madan Paul ki fè travay sa. Oh! M pa t panse sa pou madan Paul. Antoulèka, lè m jwenn a Paul, m ap esplike l tout sa madanm li fè, kòm li te wè m pa t panse sa. Madan Paul pa moun pou m vin lakay l ankò. M p ap vin kay madan Paul ankò.